Gade, nou pral kraze w fè sòs. Yo, mwen se piti. Yo. Yo, sa w fè tonbe konsa? Yo, m pa kwè sa m wè a sa, monchè. M pa kwè sa. Yo, m pa kwè sa m wè a sa, baz. Yo, Jenika kwè dèyè m non, frè m. Jenika kwè dèyè m. Oh, oh. Kòman sa? Kòman sa? Papa, madanm, mwen, se pa Mesye, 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 bouje. Sa pa t anpeche nou renmen, nou te kenbe men. Nan bon move tan, nou te ret konfyan, nou pa t kite fè. Ou menm kon bèlsè m oblije, paske m gen zen pou ou pitit, m gen zen pou ou. Apa sa, kòman w ye menm? Ouf, m gentan wè m anfòm, m anfòm la. M wè sa, m twò bèl. Bon, w ap di moun bèl, gade w. Hey, kijan m ye? Hey! Sa k sou kò w la menm sè m? Mawon. Mawon sou kè m. Apa sa, ou pale m de pisin ou an non. Non, pa m. Sa k te gen nan pisin sa, pitit? Sa k te gen? Mako vin pran swen nan pisin nan. M tèlman sezi, mande m kote l soti, m pa konn ki van k voye l. Kote m fè pwogram nan ansanm avèk frè e la. Te gen gwo difikilte ki te kanpe an kwa. Ou te moute moral ou, kite lanmou deside, paske se li ki te fè chwa. Bon. Bon, ban m chèche rele pè teyat non. M santi m bouke. Alo? Sa k ap fèt la pè teyat? A, m deyò a, e kote w vin la e? M wè pòt ou fèmen, m pa ouvri. Ebyen pa gen pwoblèm non, m ap fè yon ti tann ou. Ebyen gen yon moun ki te wè w ki t al di l sa? M pa konnen baz, m pa konnen e wè m wè l ateri sou mwen. Sa k te gen nan pisin sa menm? Ok, lè l rive kisa l fè menm? Ah! Lè l rive. Mwen menm m pa wè l, m ap vini ansanm avèk dyaspora, m ap mache avè l men nan men. Hey! Lè m gade m wè e souflèt, e tonp. Hey, e tonp. Kòman sa? E souflèt m ap bwote baz. Li ban m yon, e pa ti kou m pran non nan pisin sa. Bon, menm dyaspora a pran bwa, m pa bezwen di w. Bon, m te pale w wi, wè sa k rive jounen jodi an. Mwen menm m pa ka konprann ti gason sa. Se vre m se mennaj ou, m ka fè bagay ki pa bon. Men, ou annik parèt ou aji kou nan figi m. Ey! Si m pa t renmen l, e mwen k konn sa m ta fè li. Ban m di w yon bagay. Ou pa ka di ou fè yon bagay li pa renmen, e si w te fè l yon sèl fwa? Oh, wè sa la. Nou serye? Hey, ou gentan konn tout bagay ki jan l ye. Ou wè, se papa m ki vle nèg la pou mwen. Mwen m pa renmen l, m pa renmen dyaspora. M pa renmen l epi tou avè l. Ma dyaspora? Ou nan pisin, w ap mache, w ap sòti, w ap sesi, w ap sela. Ou pa avè l. Kòman moun amou? E kay pou ou mesye Tiwa, ou vin ou ret deyò a ou pa rantre. Ah ou vin ou ta antre mesye Tiwa, kòman ou ye? M anfòm wi pè Teyat, ou konnen menm, depi pòt ou fèmen, se yon abitid ki ye pou n tann ou deyò a. Men sa n ap fè, n ap antre oubyen n ap fon ti chita la? Bon, ou konnen, sa ke m vin di w la, li pa kòmsi anpil bagay, n ap jis pran yon ti poz la pou n ka pale. Anben, pale a pitit gason. Ah. Apre sa menm pè Teyat, kòman aktivite w ye menm, kòman tout bagay yo ye menm? Bon, ou konnen mesye Tiwa, nou la, Jenika te la talè an la, m voye l al de yon bagay pou mwen la, epi m fon ti poze, ou wè chemizèt mwen ye. E sa m wè, w ap kale kò w. Paske l tèlman fè cho, m oblije. Men sa k pase menm mesye Tiwa? Ah, yon bagay k ap domine m wi. Men pa la, pa la pa fò, pa la pa fò. Sa k ap domine w konsa mesye Tiwa? E, ou konnen, E avan dimanch la, te fèt. Wi, fèt Jenika, m konn sa. Ya, m te fè l yon sipriz pou m te sòti pou m t ale nan yon pisin. Wi, m konn tout bagay sa. M t al pase yon ti moman ansanm avè l. Pandan ke m kouche, n ap pale konsa, m pral leve. Leve m vin leve menn, kounye a m vin jwenn nenpòt de nèg. De nèg vin debake sou nou. Deblozay pete. Talè, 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 mesye Tiwa. Menm zam. Menm zam rale tou pè teyat. Kò, talè, talè. Vòlò k antre sou nou oubyen kòmsi. Pale byen pou m konprann. Pou m byen di w, e pa vòlè. Se yon jèn ti blòdè menn ki byen abiye, li byen konfòtab bwòdè. Se wè m wè menn, jis li tire kou sou demwazèl la menn. Sou pitit mwen an wi. Menm je t'aime m poko di nèg la menm on fwa. Kounya w ap di m renmen avè l, m sesi, m sela. Epi tou, alò w ap mache avè l tout kote. Ban m di w bagay. Ou konn sa gen konsekans. Ki konsekans? W ap manje lajan nèg la, papa w ap manje lajan nèg la. Epi tou, w ap di w pa renmen l. Pa gen egare Ayiti ankò. Oh, hey, ala de koze mezanmi. An, sa vle di si w jwenn kòb ou p ap pran l ou menm? M ap pran l nan men moun mwen renmen. Bon, nan men, anben, ti gason avè l, lè w renmen, sa w vle di w ap pran lajan? Enben wi, m renmen l, m renmen l. Ou renmen l epi tou kite l ap poste a lòt fanm konsa. Bon, sa ka rive. Men zen, mwen menm kite m viv jan m. Ka pa m nan pa w la pa menm bagay non. Gade kòman w wè sa k sot pase. Èske menm bagay yo ye? Antoulèka. Non, w ap reponn mwen wi. Ouf, bagay yo kòmanse grav nan men m. Pitit pa m nan wi mesye Tiwa yo bay kou a. Ah bon m di w. Tande, pitit pè teyat wi. Pè teyat, men mwen menm m pran kou tou. Ou pran. Sa. M te wè m gon kout zam bò kou la pè teyat. Bon e sa k fè m plis enterese menn pou m vin kote w, pou m vin mande w eskiz. Non, bay sa, lè Jenika vini, fò m koresponn. Kòman, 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 ki jan de nèg sa? Ki jan de nèg sa? M konnen Jenika pa renmen mwen menm. Se sèl ou m konnen. M pap ka, m pa ka di w kiyès, paske m pa konn kiyès ki te mennen Jenika oparavan. Pou m byen di w, se ou menm ki pral detekte kiyès ki mennaj li, kiyès ki vin fè deblozay sa yo nan pisin nan. Pou m byen di w, ou te gen yon ti patnè avèk yon chemiz, bagay wouj grena, bagay pil mare tèt. Bon, m pa konn nèg sa yo. Tande mesye Tiwa, ban m di w yon bagay. Jenika te gen yon ti sanzave. Ti sanzave a, li vini lakay mwen, l ap di m yon pakèt tenten, li konn fè mekanik, li konn fè sesi. Mwen menm ti sanzave sa, m di m pa vle l nan fanmi m mwen menm. M pa vle l nan fanmi m. Pè teyat, sa fè m mal anpil. Menm kouzen m, menm pwòp kouzen m ke m te envite nan pisin nan. Tout pran kou. Bon m di w, M pral koresponn a Jenika. Jenika, bon menm byen di w tou, Jenika pran plizyè kalòt nan men nèg la. Pandansetan, Jenika vin la, sèlman m wè anba je l anfle. M ap di Jenika, sa k pase ki fè anba je w anfle? Jenika di se pandan l ap desann nan pisin, epi pye l chape l glise. Pandansetan, m ap fouye l pou l di m sa k pase. Li pa janm vle di m. W wè kòman yon timoun sitirè? Bon, pè teyat, bon mwen, m te vin isit, e pa pou de jan de bagay sa yo. Bon, genlè m ap kite sa. Men, mesye Tiwa, ban m di w yon bagay, mesye Tiwa. Imajine w, mesye Tiwa, m gentan vann kay mwen. M fè yon eta de bagay paske w ban m yon kay pou m rete. Sa m te gen an, m vann li. M vann li a yon ti jenòm. Men kounye a la, si tout fwa m la, m chwazi w pou pitit mwen. Se ou m vle pou pitit mwen. Ouf, m pa gen kontwòl sitiyasyon yo menm, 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 menm. Bon, gon moun ki te ban m yon lèt wi pitit, Marco voye ban mwen. Moun lari a, ou konnen. Li ban m yon lèt, Marco voye ban mwen. Lè m rive lakay mwen, m pral li l, men. Bon, moun nan ba bagay la pa gad sa k ladan l. Lè m rive lakay mwen, m pral li l, e pa sa k nan tèt mwen la, pitit. Antouka, m ta renmen w li l pou w ka di m sa k ladan l. Marco, wi ki voye l mwen. M pa kwè Marco ta di m. Kòm m pa t met bagay sa yo nan tèt mwen, m pa t met yo isit. Bon, sa k pase yo, pa t ap janm kontan. Bon, sa ka, si m di w babay, sa w ap fè? Pou l di m babay? Fanm dous li m ye, pou l di m babay. Ah bon, fanm dous si w wè lòt nèg nan pisin, w ap vire. Tout moun ka fè erè. Ou s on erè. Ya, s on erè. Ok. Bon, sa deside mwen. Kòman? Ak Marco. Dyaspora. Hey, kote w jwenn a sa w ap di a la? Marco a dyaspora. Ou tou konnen Marco m ta pran men. Ebyen, w ap pi fasil pou kanpe dyaspora sou. Ebyen, e papa m wi k pwoblèm nan. Papa m ki pwoblèm nan la. Bon, w ap fè yon jan. M ap swiv. Men mesye Tiwa, nou pa ka, nou fin fè tout bagay sa yo, yon ti sanzave, yon ti sansal ta vin mete nou dozado. Mesye Tiwa, men kisa k gen? Ou wè mwen menm pè teyat? On ti sanzave, on ti vagabon pa ka leve men nan figi pitit mwen. Mesye Tiwa ou mèt ale. M ap jere bagay la. Lè Jenika vin la, m ap koresponn avè l. Paske ti sanzave sa, fò m fè l ret nan wòl li. E mwen k pè teyat la wi. Konnen ou pa konn kiyès ki pè teyat la. Mwen menm pou on ti vagabon ap leve men nan figi pitit mwen. Mesye Tiwa, mèsi anpil paske w vin di m sa. E m byen kontan tou, m di Bondye mèsi paske w pa gen anyen. E sa fè m plezi. E si w pa t renmen pitit mwen an, jounen jodi a ou pa t ap vin la. Mesye Tiwa, m pa wè kijan m te ka di w. Wè, sa fè m mal. Enben, pè teyat, pa gen pwoblèm non. Eseye aranje tout bagay. Sa pral depan si tout bagay kòrèk. M pa konnen, m ka fè yon lòt bagay pou ou, men sa fè m tris anpil. Ebyen oke mesye Tiwa. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pridan nan lari a mesye Tiwa. Pa gen pwoblèm non, bòs mwen. Lè Jenika vin la, m ap koresponn avè l. Pa gen pwoblèm, bòs mwen. Ebyen, m prale wi chè, m pa rete non. Ebyen ale non pitit, ou konn papa m ki moun yo, kay l ap chèche m anwo a la. M pral monte, n a pale tande. Ebyen oke, ale madanm. Oke, m te kontan wè w wi. Dakò. Ah! Sa Jenika fè? Jenika toujou nan pale avèk ti sanzave sa pou l soti, pou l gen kè pou l soti avèk ti blan an, pou l soti avèk pitit gason mwen, pou l al nan pale pou salopri sa, grimas sa swiv li l al anba. M avè l dezòm pèdi, m pral chanje rad sou mwen, m ap tann li deyò. Bagay yo pa di mwen la. Bagay yo vrèman di menn. Shit man, lè a parèt mwen la menn. M bon pri pou nou pa vann mwen menn. Ah bòs sa m gentan pale avèw, ou wè grenn mayo sa m achte l byen chè menn. M pa ka bay li pou degouden menn. Ah wè. Bagay menn, bagay yo. M baw 500 goud pou li wi menn. Ah bòs sa ou pap bon menn, ou pap bon menn, ou pap bon. Serye. Hey boss, koman ou jwenn chemiz sa? Hein? Koman ou jwenn chemiz sa? Jwenn chemiz sa? Wè pou pi piti 400 dola pou genyen pou pran l. Wè mesye lè m al dèyè yo m al pase yo pa fasil non. Yo di menn. Yo di menn. Nou mache menn, de mato pa ka vann menn, pa konn sak pase non menn. E ti jèn, sak gen menn, men bèl bagay yo la. Gèt man. Ok, gèt menn. Ti jèn, ti jèn, sak gen menm? Gen bagay serye la, ou ka gade? Non, m pa gade. Ah ok, ou mèt ale. Bagay resan. Jan lè a ye la menm. Oh yeah, this is Vibe Wicked. Miss Camille. Tout sa n pase nan vi n deja. Non. Mwen menm jodi a la, Majenika, fòk, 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 ok, pito m pa pale paske m wè mwen menm, ti sanzave sa gen kè pou l ba pitit mwen kou. Ok. Sa pa t anpeche nou renmen, nou te kenbe men. Nan bon move tan, nou te ret konfyan. Papa. Papa. Sa vle di kote w te ye depi maten? M t al pran ti frechè, papa. Ou t al pran ti frechè? Ok, ban m di w yon bagay. Lè fèt ou avanyè a, lè w te antre a, ti bagay sa m wè anba je w la, sa w te di m ou te gen avè l? Wi. E kwè w te di m konsa, se pandan w ap antre nan pisin nan, bagay sa w pran l anba je w? Oh, enben wi, papa. Wi, papa? Ban m di w yon ti pawòl. Avanse vin jwenn mwen non. Wè, wè jodi a, si w pa vle m fini avè w, wè la, wè kay sa a, kay sa a, ban m di w yon bagay. Manman w mouri a twazan daj. E mwen k ap fè tout bagay pou ou. Konprann? Jounen jodi a, si w wè m ka ap viv nan yon chato konsa, se paske m te gen yon vizyon pou ou. Sa vle di, dimanch fèt ou, pa vre? M voye w soti avèk mesye Tiwa, pa vre? Ou pran ti sendede sa, ti sanzave sa, m tande k mekanisyen sa, ou mennen l deyò anba, pa vre? Kiyès ki ti sendede an, papa? Pa nève m la non, pa nève m. Ban m di w yon bagay. Ey, ey, kanpe la pou w pale avè m. Ban m di w. E poutèt sa m te kite kay anba a wi. Kay anba a, lè w wè mesye Tiwa vin mete m la a, ou pran ti sanzave sa, w al kache l yon rak anwo a. Bon, sa w gen w ap pale a? Anben, w ap bat mwen? Avanse vin jwenn mwen non! Avanse vin jwenn mwen! Ti sanzave sa, èske kite w p ap kite l? Pale avè m, pale avè m! W ap kase ponyèt mwen! Pa fè m sa, pa fè m sa! Ann ale! Yo, men m anba mach la m ap tann ou wi menn. M anba mach la. Ebyen ok m ap tann ou. Dakò baz. Yo bro. Oh sa k gen la menn? Sa mwen la piti. Ah ou konnen m gen anpil bagay pou m di w la frè m. Ou frape m. Yo bagay yo melanje menn. Sa k melanje konsa menn? Monchè, ou konnen menn li pa esansyèl menn pou ta poze w la isit toujou menn. Sa k pase menn? Monchè m ap reflechi apre sa k te fin pase nan pisin nan menn. E m panse ka gon pouswiv menn. Bat sa domine m vre men ou konnen. M oblije viv konsa kòm se lavi mwen. Baz, mwen menm, konsèy mwen pou ou, e pa ti zanmi w ye, monchè, jete w menn. Pase m toujou panse ke ou ka jwenn yon lòt fanm, men ou pap janm ka jwenn yon lòt vi menn. E fanm nan deja ap fè malpwoprete l deja, pa gen anyen k di w ou nan kè l ankò menn. Yo, e, sa w di a mesye konprann li, men ou konnen, nan lavi ou gen dwa te fè moun konfyans epi tou l trayi l, men lavi kontinye baz. Sa m te ka di w se al travay, konn poukisa w ap deplase e konn kisa w pral chache baz. Paske, yow, toutotan w ret la ou anba je pè sa baz, pa gen anyen k ap posib baz. Vin klè avè m, lè w di m jete m, al yon lòt peyi oubyen kite zòn nan m pa konprann nan. Nenpòt fason li a baz, sa w ka fè a. Si se Pòtoprens ou ka jete w, ou kite bouk la, jete w. Si se Sendomeng ou ka ale menn, lage w menn. Paske bagay yo p ap izi menm menm menm. Yo, m pa gen ide kite zòn nan. Jis di m yon bagay, kòmsi vin sou mwen klè. Ou gen yon bagay ou anvi di m? Bro, ale, menm jan m te fè l la menn. Ou wè kounye a, ti kay pè teyat la m achte l, m ap fèmen l, m ap fè biznis. Konsa tou ou menm, lage pye w baz. Dayè chans pou ou menn ou gentan tèmine nan bagay inivèsite a baz. Yo, jete pye w menn, al travay menn. Epi, konn poukisa w soti, konn sa w al chache. E sa m ap toujou di w baz. Ou pa gen anyen a regrèt menn. Ou ka jwenn yon lòt fanm menn. Men si konplo ap moute, ou pa konnen menn, e sa k fin pase nan pisin nan, e nèg la gen kòb, ou pa konn kisa k. Mwen menm, m pa asire, m pa bezwen pale w pou ou menm. Kòm mwen menm se ou la m t ap mete, m pa t dejenere, si w konprann sa m di w la. Fòk ou eseye konprann sa m di w la menn. Pa fè kòmsi twò fè rezistans a sa m di w la menn. Sa m di w la se yon konsèy li ye, se paske se zanmi m ou ye ki fè ou wè m ka fè sa. M ka di w sa yo. Baz m eseye konprann ou menn. Kòm se sa lavi te sere mwen menn, mèsi menn. Enben e sa l ye menn. Yo, kouraj menn. Epi, panse a sa m di w yo baz. Alèz, ya. Ok baz. Salut Jenica, m espere ou anfòm. E m ap tou pwofite letan pou m di w chak kòmansman gen yon fen. Jodi a mwen pa di se fen relasyon nou an men jodi a mwen pran yon desizyon k ap bon ni pou mwen ni pou ou. Se vre m ap sonje tout abitid ou te ban mwen nan relasyon nou. Men m p ap ka fè rezistans a sa papa ou chwazi pou ou. Si m mouri, w ap jwenn yon moun ki ranplase m. Men mwen p ap janm jwenn yon lòt fi pou m ranplase. Mwen swete w bon siksè nan tout sa w ap fè. Depi maten m chita nan baz la la mesye m pa wè youn nan nèg yo mesye. Che, kot nèg yo do fè menn? Pa gen kòb nan pòch mwen la menn. Pita la fò m vire, se yon pwogram la pita fò m jere li. Depi maten m nan baz la menn, m pa jwenn anyen non menn. Pa gen nèg k ap pote anyen mwen. Pita gen pwogram, e pita fò m ta fè pwogram. M pap ba w manti menn, lari a poko banm anyen ditou patnè. Gade wè misye ti won pa yon bouk. Ou byen di m pap ba w manti tèlman m pa sou anyen menm. Bon talè sa m pa ta renmen al nan pwogram avè nou. Sa k genyen menm frè? Chè menn, avan yè la, w ap wè telefòn sa la menn. Avan yè la menn, yon bòs ki banm kenbe l, se banm kenbe l toujou men l di gen bwas k ap fèt epi se Yo, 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 wè se patnè m ou ye m pran l nan men w papa m pa konn pa konn nan pa nan pa depi pa linèt sa m pa jwe non papa gade ou menm yon ti piti yon gwo nan men yon ti piti nan men m sa k pase menm fò lari a fò n fè tchwè men. Misye pou n bwase bay misye pou yon pwojè men yon 25 mil dola l ap pot pou nou menm. Kiyès? M gentan alèz avè w m p ap pran telefòn nan sou w. On lepè monchè, on lepè k ap pot bwas pou nou la. Sa pa misye k ap vin la? Misye ap vin anlè a la. Oh misye fre tou papa. Misye k ap vini anlè a menm. Sa pase la. Ann kanpe tann li, n ap kanpe tcheke misye. N ap poste nou jan. Sa ap vin anlè a la ye. Jan m wè misye ap vini, se yon nèg ki gen lajan. Chè w deja wè. Yon nèg k ap vann bagay nan mòn. Sou fòm nèg la, yon gwo sèvant nèg la menm. Ou wè nèg la nèg ki gen kòb menm. Gen, prepare w menm, prepare w. Wi, prepare w pita ou fè pwogram nan. Men bòs la, men bòs la. Mesye kòman nou ye? Psè! Nan fòm ou la. Bòs la. Kòman nou ye menm? Sa w pote pou nou la menm, bòs la? Ah nou gentan konn bagay la deja mesye, sak pase menm? Se lanmou li ye bòs la, e nou menm nou menm nou baze nou nan baz la, e lajan nap tann menm, lanmou li ye. Wè mesye, jodi a m vini, m pa vini pou jwèt. Ap tann mwen sak genyen. M pat konn misye non, m pa konn misye non menm. Sa kap fè nan baz la la menm? Sa kap fè misye nan baz la la? Gade m di w yon bagay. Ou konn sak genyen? M gen misyon pou nou. M te gentan pale avè w deja. Ou wè misyon an? Wi, misye gen misyon. Non, poze, sa w konn prese konsa. Men pale cho non patnè, pale cho. Se yon ti chen cho l ye, jan m di w la bòs la, yon ti chen cho misye ye. Mesye, men kisa m gen. M gen yon pitit fi men. Pitit fi an, li gen mari deja men. Yon ti sanzave, yon ti vagabon, yon ti sansal men. Sou de chèz n ap bò sa. Ou wè sa m di w la? Ou pa ka di m sou de chèz. Bon, m poko di w sa k pase. Men m gentan prevwa sa menm. Epi ti vakabon an, li ret la nan bouda tifi a, mesye. Lè l ret nan bouda l, li ret la. M pa vle misye, m kouri dèyè misye a baton lakay mwen, mesye. Li pa vle. Mesye, men kisa k genyen? Misyon an se pou nou elimine misye. Deja, monchè, deja. Men sa k pase? Sa k pase? Twò bote pou nou. Epi mesye! Pita, pita menm misyon ta sipoze fèt. Pita la, nou met bagay nan men, nou met bagay nan men. Men kisa k genyen, mesye? E di m, e di m, konbyen kòb n ap fè misyon an mwen elimine misye, elimine misye nèt. Monchè, men. 25 000 dola n ap pran misye. 25 000 dola n ap pran nan men. 25 000 dola nan misye. Yo frè, yo frè, m pa konn tande pawòl mwen menm tou 25 000 dola. 25 000 dola n t ap pran nan men, nou oblije pran 25 000 dola. 25 000 dola, lè m pa konn nan jwèt ak moun papa. Men n oblije pran 25 000 dola. E kijan w vle n pot misye ba ou, mò oubyen vivan? Mesye, 25 000 dola, mesye. Kalè, ki 25 000 dola? 25 000 dola. Yo, men m ale, tande, men m pa ka nan diskisyon, m ale, tande papa. Non, poko, poko, monchè, poko. Non, m di misye 25, 25 menm. Ann planifye, ann planifye, sa ka rive menm. 25 000 dola ayisyen oubyen 25 000 dola ayisyen? Fè, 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 papa, nou ta pran nan men w, nou oblije fè rabè pou ou, men. Mesye, ok, men kisa k genyen? Ya. M ap ba n 20 000 dola, mesye. 20 000 dola pou n fè bagay. M pa nan 20 000 dola. M pa nan 25, wi, m pa nan 20 000 dola. Mesye, m ap ba nou 25 000 dola menm. Mesye, ban m di nou yon bagay. Pou tout bagay konkli menm. Mete m nan plas pèdi a. Imajine w, imajine w. Èske nou pral elimine yon ti motherfucker pou ou? Pou 20 000 dola. Pou 20 000 dola, men w ap wè l twò piti. Mesye, mete m nan plas pèdi a. Si se nou ki te gen pitit nou, nou pa vle yon vakabon pou li, yon sansal pou li. Mete m nan plas mwen, mesye. Monchè, pitit mwen, se poutèt sa m ap redi pou li. E se poutèt sa m gen bagay nan men m pou pitit mwen tou. Ay, depi m pa vle yon motherfucker, li fè teyat, m ap fann li anba bal. Pè a, nou pa jwe, nou pa jwe, non, pè a, nou pa jwe, non, pè a. Jere m. Pa cho. Jere pè a. M ap ba n 20 000 dola pou n fè travay la menm. M ap pran 20 000 dola. W ap pran? Kòb pa fèt atè. Men m bezwen met bout sentiwon nan sentiwon m bay. Konn sa m vle di w la, m bezwen met bout nan sentiwon m, konn sa m vle di w la, gad yon tenis bay. 20 000 dola. Men n ap pran, n ap pran. Non, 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 20 000 dola. M ap ba w 5 000, m ap kenbe 15 000. 20 000, sa w di? M ap ba w, m ap kenbe 15 000, m ap ba w 5 000. W ap pran konsa? Enben, fin pa chalè. Ou pa cho non dò. Yeah. Men bagay, nan gon lòt negosyasyon, ou konnen devan pè a, nou p ap ka negosye, ou konn sa m vle di w la. Mesye, nou pral dèyè kòb la, al dèyè kòb la, men n ap nan baz la pou lajan ba nou. Ou ret la toujou? Mèt ale, nou nan baz la la. E jodi a la, ou ret la toujou? Sèlman, misyon mwen menm, wè, gen de bagay, yo, poze. Gen de bagay, mesye, e pa andeyò m pa ta ka ale pou li non. M pa pral andeyò. Ti sanzave sa, li pa ka fè menm. Se poutèt sa nou nan baz la la menm. Se poutèt sa nou nan baz la la menm. Se pou nou manje, pou nou manje nan baz la, e se nou menm ki pou pote pou nou. Nou wè nou chita la de maten. Ebyen, ok, mesye, ale, gen lage w, gen lage w, nou la, nou la. Nou la, nou la. E n ap tann nou la kounya. Ey, yo, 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 papa. Sa w di m la, w di w ap ban m 5 000 dola. M ap ba w 5 000, m ap kenbe 15 000 nan men. Kòman sa? E nou de a? Misyon e mwen k pral fè l. Se bòs la e kote m li te vin anvan. Kote m li te vin anvan? Yo papa, m ka plen tèt ou papa. Kote m li te vin anvan? M ap ba w 5 000, m ap kenbe 15 000 nan men. Kòman? Non, fè yon lòt bagay, mwen fè yon lòt bagay. Nou ka gen lòt bras pandan jounen an. E patnè m yo depi lontan n ap nou nan konta. Jere monchè. Enben. Ou wè m pa gen sentiwon monchè, ou gen gwo mak telefòn, mesaj sou telefòn tou. Kòm mwen gentan, m te gentan fè yon bras maten an, m gen telefòn sa nan men m. E m gentan achte, m fèt achte tenis la, m pa gen pwoblèm, m ap met sou kòb la. M ap met sou kòb la ba ou. Men, men, m ap fann tèt motherfucker a menm. M ap fann tèt li. Men m pa nan bagay inosan. Men sa k pase, n ap chita nan baz. Men sa fè. N ap chita nan baz pou n tann misye. Yon bagay konsa li pa.